Sa valoure, sa valoure, konpatriyòt mwen, kouman nou ye? Nou anfòm? Nou wè m pote souri pou nou. Menm ke nou poko abòne, nou poko pataje, nou poko like videyo, emisyon yo, mwen menm, mwen toujou renmen nou. Mwen toujou renmen nou, depi nou gade videyo yo, mwen toujou renmen nou. E nou menm si nou pa gade l tou, mwen renmen nou. Men, la m konnen fanatik yo fò. N ap pataje, n ap abòne, n ap like, n ap kòmante. Se avèk nou m ap travay. Se avèk nou m ap travay, mwen riske tout vi m pou m travay pou nou. Anben zanmi m, devwa nou se pataje videyo yo. Pataje, abòne, like, kòmante, envite yon fanmi w, yon zanmi w vin chita sou chanèl Maji Lakay la avèk zanmi pa w Evens pou fòme w e enfòme w de espirityalite. Paske nou konnen pati espirityalite a laj anpil. Nou pa janm fin konnen. Anben zanmi m, hum, avèk zanmi pa w Evens sou chanèl Maji Lakay la, nou pote yon resèt pou ou. Kòm nou di nou la pou nou fòme w e enfòme w, nou vin fòme w de espirityalite. Anben jan w ap gade tit videyo a la, ou menm ki gen devèn sou ou, ou menm ki pa ka travay, lè moun nan pwomèt ou, lè moun nan pwomèt ou, lè jou a rive, ou pa janm tande moun sa ankò. Moun sa pa janm rele w e ou di mwens moun sa gen yon pwoblèm. Lè sa, ou gen yon bagay ki rele w anvòtman. Anvan pou m kòmanse, anvan pou m kòmanse, yo di w kaka pa pikan depi w pile l w ap bwate kanmenm. Kabann granmoun ranje, timoun pa kouche sou li. Si l pa twò long, l ap twò kout pou ou. Chen ki konnen w, se li k souke ke l pou ou. Ban m di nou. Defwa w ap mache, ou rive yon kote, y ap separe yon, y ap separe egzanp, yon aktivite. Men pandan w pral rive sou aktivite a fini, la ou pa gen chans. Anben zanmi m, ou menm ki Ayiti, aletranje, nan 4 kwen peyi a, videyo sa pou ou. Videyo sa pou ou paske ou bezwen pou mete chans sou ou. Si ke w travèse lòt bò dlo, w al chèche lavi miyò pou sove zanfan yo, kounye a la fò gen chans sou ou zanmi m. Kounye a kisa w ap gen bezwen? W ap gen bezwen 7 grenn sitwon. W ap gen bezwen 7 grenn sitwon. W ap bezwen yon Florida, yon gwo Florida. Si ke ou aletranje, w ap bezwen 7 kiyè sèl, sèl fen, paske aletranje yo pa sèvi avèk sèl grenn, e sèl fen w ap jwenn. W ap sèvi avèk 7 kiyè sèl fen. Ayiti menm, w ap sèvi avèk 7 ponyen sèl. Kounye a la, w ap gen bezwen yon bokit oubyen yon kivèt. Kounye a la, ou pral pran 3 galon dlo. Ou pral pran 3 galon dlo, w ap mete nan kivèt la. Mezanmi, fò nou abòne. Ann pataje videyo yo. Pataje. Pataje mezanmi. M sipliye nou. Like videyo yo. Se zanmi pa nou Evens. Pou nou kontinye, lè ou fini, kounye a la, sa w ap gen bezwen pou mwen zanmi m, w ap gen bezwen 7 balèn. W ap gen bezwen 7 balèn paske nou pral fè maji, nou pral fè kou malfektè. Paske nou la pou nou ede moun ki pa kapab yo, nou pral fè kou malfektè. Epi, w ap fann 7 sitwon an. W ap fann 7 sitwon an. Ou mete nan dlo a. W ap pran Florida ou mete nan dlo a. W ap pran 7 ponyen sèl la, ou mete nan dlo a sou lòt bò dlo, w ap pran 7 kiyè sèl, ou mete nan dlo sa. Hum. Travay n ap travay o. Kouzen Zaka n ap travay avè w tande. Kouto digo m nan men m djakout mwen sou do m m ap sikle. Kouto digo m nan men m vye alfò m sou do m m ap sikle. Jou yon fanm ale kite m kanmèm n ap. Wi kanmèm n ap jwenn yon lòt kanmèm n ap travay. Wi n ap travay n ap fout travay. Oke kounye a lè w fin prepare sa yo kounye a la w ap 7 balèn nan kisa w ap fè? W ap koupe 7 balèn nan, w ap koupe yo pa 2, w ap koupe yo pa 2, y ap vin ba w 14. Y ap vin ba w 14 bout. Nan 14 bout la, w ap anonse youn pou bitasyon bò manman w. W ap limen youn pou bitasyon bò papa w. W ap limen youn pou anj gadyen ki mache ansanm avèk ou a. Pase, imedyatman, ou antre kay yon bòkò, ou antre kay yon manbo, yon adyenik, yon larenn chanprèl, bougo chanprèl, yon malfektè. Depi w wè l ap fè yon travay pou ou, Premyeman ou konn kisa l ap fè? L ap mande w ki nan ki mwa ou fèt, l ap mande w nan ki dat, epi pou l konnen ki lwa ki mache ansanm avèk ou. Pou l konnen lwa mèt tèt ou. E de menm ou menm ki ougan manbo, lè w ap fè yon travay pou yon moun, w ap mare yon gason, w ap mare yon gason, w ap mare yon fanm, fò w konnen pou mare lwa ki nan tèt moun nan avan. Si w pa mare lwa, se kòve w ap fè. Kounye a la, ou vin ramne anj gadyen ki mache ansanm avèk ou a, ou vin ramne lwa ki mache avèk ou a. Kounye a la nou pral travay. Kounye a lwa sa vin dous la, kounye a nou pral travay. Epi lè w fin make yon balèn pou bitasyon bò manman, yon balèn pou bitasyon bò papa, kounye a la ou limen yo. Ou limen yo, epi kisa n ap fè? Sa ki pral pi bon an, ou menm ki Ayiti, w ap fè resèt sa pou nou, pa fè l nan lè frèt. W ap fè l nan midi, w ap fè l nan midi oubyen minwi. Midi oubyen minwi w ap fè resèt sa pou nou. Lè ou fin prepare ni dlo w, ni florida w, ni sèl ou, ni sitwon w, ou fin fè melanj lan, ou fin fè melanj lan, kounye a nou pral travay. Lè w fin fè melanj lan ansanm, epi nou pral travay, nou pral etire djòk. Nou pral etire djòk, lè w fin limen balèn ou, epi kote ki gen bokit sa, kounye a la, nou etire 3 nan 14. Rete 11. Pa vre? Rete 11, pa vre kamarad? Rete 11. Alèz. Kounye a la, epi, w ap pran 11 balèn sa, w ap limen, w ap limen an won. Epi si yon kivèt ou mete, w ap met kivèt la avan, epi w ap limen balèn nan, w ap limen balèn, w ap vin met kivèt la nan mitan. W ap vin met kivèt la nan mitan. Kounye a la, w ap fè lè. W ap anonse bitasyon bò manman, w ap anonse bitasyon bò papa. Epi pandan balèn yo limen, w ap pase men nan kivèt la ou, w ap di tout vye dyòk ki sou mwen, m pral etire nou. Tout vye giyon ki sou mwen, m pral etire nou. Sa k pa bon, sòti. Sa k bon, rantre. Sa k pa bon, sòti. Sa k bon, rantre. Kounye a la, nou pral benyen. Li midi, lè a rive, nou pral benyen. Nou kanpe nan yon pozisyon. Kanpe nan yon pozisyon. Ou pa met tèt ou atè non. Kanpe dwat. Epi ou benyen. Ou pran dlo a la tèt o pye. Sa k pa bon, sòti pa pouvwa bitasyon bò manman, bitasyon bò papa. Sa k pa bon sòti, tout sa k bon rantre. Sa k pa bon sòti, tout sa k bon rantre. Sa k pa bon sòti, tout sa k bon rantre. Lè w fin benyen, sa w ap fè? W ap mete rad sou ou. Ou p ap chèche kò w. W ap kite kò w chèche pou kont li. Ou p ap chèche kò w. W ap mete rad sou ou. Se rad la k ap chèche kò w. W ap mete rad sou ou. Epi, engredyan sa yo, po sitwon sa yo, kisa w ap fè? W ap pran po sitwon sa yo, ou pral voye l nan yon kalfou kote moun ap pase, kote moun ap pile, kote moun ap pile. Dlo sa, ou menm ki aletranje, m konnen gon bagay yo rele w benwa. Se nan benwa moun benyen. Kounye a la, dlo sa, w ap pran dlo sa, w ap pran dlo sa, w ap bat, w ap mete l nan yon galon, w al jete l yon kote, yon kote, w ap jete l yon kote ki pa nan rete nan espas kote w ye a. Ou menm ki Ayiti, w ap pran dlo sa, ou di mwens, nou gen kalfou, nou gen de koridò, n ap voye l nan yon koridò, kote moun ap pase. Èske w konnen, toutan kote moun ap pase ap pilonnen po sitwon sa, se konsa lajan ap antre nan men w. Toutan moun ap pilonnen, se konsa devenn nan ap vole, devenn nan ap vole. Kounye a la, lè yon moun di w, Ti Jan, m gen 50 mil dola la pou ou wi. Lè jou a rive, w ap jwenn 50 mil dola. Lè l di w, a Ti Jan m gen machin sa m ap fè w kado, lè jou a rive, w ap jwenn machin nan. Enben mezanmi, devwa nou, se abòne, se pataje videyo yo. Lè m ap travay pou nou konsa, fò nou ankouraje m tou. Lè sa, al fè resèt sa zanmi. Resèt sa m ba w, al fè resèt sa. W ap wè, w ap monte sou chanèl la, nan yon grenn kòmantè, w ap di, Anperè Evens oubyen Malfektè Evens, mèsi. Oubyen ou menm ki bezwen prive m ankò, w ap prive m nan +509 35 46 01 28, +509 35 46 01 28. Lè w prive m, n ap pale maten, midi, swa ou prive m, mwen la pou nou. Paske m vle fòme nou, m vle enfòme nou. Si ke m vle enfòme nou, m vle fòme de espirityalite, nan lè nou rele m nan m sipoze disponib pou nou. Ou menm ki aletranje, ou pa bezwen wont rele m. Ou menm ki Ayiti, ou pa bezwen wont rele m. Nou la pou nou pale. Se zanmi pa w, chita sou chanèl sa. Chanèl Maji Lakay la, dirije pa Evens lan, se la nou pral jwenn tout aktivite nèt. N ap jwenn tout aktivite. M ap lage resèt pou nou. Nan jou k ap antre yo la, mwen pral pale de lwa ki mache ansanm avè w. Mwen pral pale de anj gadyen ki mache ansanm avè w. Mwen pral di w men kòman w pral pou w kapab entèpele bos ou, kòman w kapab entèpele ogou feray, kòman w kapab entèpele tout lwa ki mache ansanm avèk ou yo. Men, mezanmi, fò nou pataje, fò nou abòne. Se grenn kòmantè pa w la ki pral fè kè mwen kontan. Se grenn like pa w la ki pral fè m wè travay m ap fè a, travay mwen ap mache. Enben mezanmi, pwovèb nou pou nou tèmine emisyon an, nou konnen se pou m renmen pwovèb sa anpil. Kaka pa pikan, epi w pele l, w ap bwate kanmenm. Kabann granmoun ranje, timoun pa kouche sou li. Si l pa twò long, l ap twò kout. Chen ki konnen w, se li k bat ke l pou ou. Enben zanmi m, chen ki konnen w, se li k bat ke l pou ou. Enben se avèk de pwovèb sa yo nou klotire emisyon an. A la pwochèn mezanmi. Tchaw tchaw.